Lèzòm pa sensè. Jodi a gen moun k ap joure m pou lanmò Jovenel, pa gen moun ki te rayi Jovenel pase yo. Ya, gen moun k ap di m te make aba Etazini lan do m, gwo fanatik Poutine. Tout rèv yo e pou Poutine kraze Etazini. Pandan ki kote y ap viv Etazini? M poko janm wè moun k ap viv de la, k ap fè kòb la, ap bat bravo lè ekip nasyonal ameriken ap jwe. Nou tout ap priye pou l elimine. Men n ap chèche yon moun, yon bouk emisè pou nou di e li. Egzanp pou tout, pou nou tout li pa t bon. Men kon l mouri an e mwen menm ki touye l. Ou la wi? Se yon sosyete konsa. Lè konsa ou menm sa w fè w met grenn nan mounda w. Paske pou sa w t ap plenyen ou te plenyen tout bon. Sa w pa t jwenn nan w pa t jwenn li tout bon. Kounye a se sa k fè w egziste. Lavi w gen yon sans. Ou pa nan mitan 25 kòmantè initil ki pap yo pap menm wè. Paske a la fen de la dire, moun nan ap sonje emisyon an, l pap sonje kòmantè yo. A la fen de la dire. Moun nan ap telechaje emisyon an, li pap telechaje kòmantè yo. Kounye a ou menm pou w egziste, fòk atravè tout sa moun ap di, tout sa moun ap pote ou kanpe dan. Paske ou granmoun pwòp tèt ou. Ou granmoun reyalite w. So, kesyon sa m te poze tèt mwen lè m t ap desann nan mitan 15, 20 mil elèv ki pral sou Channmas, ki pral pran diyite an, m reponn li. Mwen vin konnen m egziste paske m gen moun k ap eseye keyi m. Ya. E lè moun nan wè w di yon bagay ki bon, l tou tounen powèt. Poukisa? Paske li di e sèl pwezi ki ta ka pale bèl konsa. Ya. Se de verite. E m di sa, meyè fason pou moun, fòk ou admèt ke w gon bagay ou vin regle. Ou vin regle yon bagay, ou pa ka ap kouri tout tan. E m te konnen ke nan pitit manman m yo, m pa t gen pi bèl tèt la, men lè m di tèt la, m pa t gen pi bèl plastik la. Plastik la se kò sa k kenbe nou an. Men m te di gon bagay mwen vin fè. Kounye a w ap etone wè lè w ap pase m mikwo wè m te ka anime tou. Paske m te gon bagay mwen vin fè sou latè. Kounye a anvan w jije m gade ou menm kisa w vin fè sou latè. Ou di m èske m pa fè politik ankò. Men m pa t anplwaye w zanmi m. M pa t anplwaye w, ou pa t ap peye m. Lè w di m, e m pa fè politik, m pa di aba Ariel ankò. Bon, ou te di m tounen nan ti komedi m, bon kounye a m ap fè moun ri, ou fache. Sa vle di, lè m tounen nan komedi m nan, e pa ou t fè m tounen tou. M granmoun, e mwen ki te vin a komedi m. M granmoun. M granmoun. Grenn mwen plen menm, men. E m gen grenn nan mounda m, m pa Stanley menm. Grenn mwen plen menm. So, M granmoun, e pa ou te mete m la. Ou pa mete m yon kote epi w ap di m men sa pou m fè. Yeah. E mwen menm ki devan. An m di nou, nou wè devan, m pral di nou. Nou menm ki te lekòl. Kòm nou sou lekòl, nou ret nan lekòl. Nou wè devan, devan. Lè pwofesè a oubyen metrès ou di w pase devan. Ou wè devan, pa gen rans nan devan. Devan pa gen rans. Pase devan vin pale, vin pran pozisyon, sa pa gen rans ladan l. Vin pran pozisyon, di w pa dakò, pa gen rans ladan l. Konprann? E sa k rele devan an. Konprann? Sa rele devan. E sa k fè yon moun ki wè w devan, k ap kritike w pou devan, e li pa sa w panse a. Devan an pa fasil. Lè yo di w devan, devan pa fasil. Konprann? Lè nèg a di w bon, kounye a, kounye a ou tounen, ou tounen moralis, m pa tounen moralis non. Moral la relatif wi, m ka di w e sa pou w fè, epi e sa w fè a ou wè k pi bon. Konprann? M pa moralis. Men jan m di nou an, mwen m jwenn rezon k fè m egziste. Konprann? Mwen jwenn rezon ki fè m egziste. Ou menm si w pa jwenn rezon pou w egziste lan mounda w. Mwen, depi bagay la pa bon pou mwen, m di l pa bon pou mwen. M te kay manman m, m te kay manman m, manman m ap fè m pase mizè, m ap pran frap, manman m ap bat mwen ak yon bèlann, gwo tiyo yo konn vann gaz la. Mare rigwaz ansanm, yon lè m ap sot lekòl, m sot nan kou kominikasyon menm, kou sa menm. Pandan m ap sot lekòl, manman m kite boutèy piman l, epi li di m mete m toutouni, li pral sizonnen m epi pou l pimante m. Epi m tou remet menm inifòm nan, m te tou grangou. E prèske a pye m sot lekòl. Pase menm, pa t gen mwayen pou m te alèz. E m tou remete inifòm mwen sou mwen, m di m ale. Sa vle di m se yon moun ki te toujou ka di m ale. Epi m met inifòm mwen sou mwen, m ale. Paske m di, sa manman m ap chèche nan mwen an, l pa mwen. Manman ap chèche yon moun ki ap panse atravè li menm, mwen menm m te gentan ap panse pou manman m, pou menm nenpòt 10 000 manman m. E konsa m kite kay manman m. Te trè jèn. M pa t menm konn sa m pral fè lè m kite kay manman m. Sa vle di, Mwen ne pou m pa ret a moun. M gon lide. Anpil moun kòmsi, mwen menm tout lè m te konn ap gad peyi k ap mache tèt anba, m te toujou di tèt mwen, sa m pral fè? Men lè m vin konte, gon epòk mwen vin konte, m ka pale. Ou menm ou ka pa ka pale, ou ka di si w sòti nan lari a yo ba w katouch, ou mouri pou granmesi. Bon, gen anpil moun ki panse, ki pè mouri, yo deja p ap viv deja. Mwen menm m sot nan Site Solèy kote t gen grangou. M sot nan Site Solèy kote t gen blakawout. M sot nan Site Solèy kote t gen tout pwoblèm yo. M te pran lari grenn nan mounda, m al riske vi m. Ya. M sonje lè peyi lòk, e m bezwen al wè pitit mwen, m pa ka al wè pitit mwen. Paske anpil Ayisyen m wè, m wè gon nèg ki pale de bloke lari la. Wa di, li te konn wè papa l nan bloke lari. Mwen menm m te viktim de bloke lari. Paske lè peyi lòk, m potko nan mouvman. Pou m al wè pitit mwen, rad matyas m te konn met sou mwen lè peyi te lòk. Pou m ka pase. Ya. M sonje lè peyi lòk, on moto, tèlman, lè peyi a lòk, mwen menm, tout kontra m te gen pou m siyen, m pèdi tout, lè peyi lòk. Tout dil ke m te gen pou m fè, tout elimine, lè peyi lòk. M se on atis, peyi lòk pa t ap janm bon mwen. Sa di, m pa t menm kòmanse politik lè peyi lòk. Lè moun ap chèche bagay pou l met sou do l, chèche tout fatra, kote l sòti pou l met sou do. M se on atis ki t ap fonksyone. M fè non m, m fè karyè m. Pa gen moun ki fè m kado. Ayiti ou mèt fè 10, moun nan di w fè 1. M pa bezwen di w. On peyi ki pa fè moun kado. So lè peyi lòk, m te gen anpil pwoblèm mwen menm. Men kòm li senp, lè m grangou, lè m te piti, se manman m ki pou ban m manje. E li te gen responsablite sa. Paske m pa t di l pran papa m. M pa t leve m jwenn manman m ansanm ak papa m. Lè m grangou, se manman m mwen moutre sa. Tankou lekòl aprann mwen tou, peyi gen yon dirijan an tèt. Se somè a. Depi m grangou e ou m ap gade. Nan bounda w si w ap di m e boujwazi nan bouda w. Nan bouda w si w ap di m e parleman nan bouda w. E ou te pran responsablite pou se premye moun peyi a. Aprè Jezi ou di se ou. Kounye a, si aprè Jezi se ou, lè l bon se ou, lè l pa bon e mwen? Lè l bon se ou, lè l pa bon e mwen? Lè l bon se ou, lè l pa bon e pèp? Lè l bon se ou, lè l pa bon e Sendomeng? Lè l bon se ou, lè l pa bon se Etazini? Lè l bon se ou, men lè l pa bon se boujwa. Kounye a, fòk nou di m ki kote m al tire wòch yo. Ya. Yo fè mantalite nou pou fè nou andikape, fè nou pa konprann ke nou gen dwa nou. So, m gen dwa m. M byen kanpe la, m nan bèl emisyon, yo ban m mikwo, m pil moun sou TikTok. M pa bezwen zen sou Facebook la. Facebook lan, Facebook. Ah, Facebook lan. Atò n alèz, atò n alèz. Ah bon, wè, atò n kaka, mesye. Kounye a la, blogè yo jwenn la, eh. Ou live avèk atò n alèz. Rete, blogè yo gen bagay nan men yo la, eh. Ya, m kontan. E si w gen yon pitit ki pè gade w nan je w, kòmanse, ou fèk fè yon kokobe. Ou dwe gen yon pitit, lè w di l sa l fè la, oubyen ou di l ou pral kale l pou l mande w poukisa manman. Apre sa, yon kokobe w fè a. Timoun nan grangou, l dwe di w manman m grangou, afè pou w ap di l, o, pa fè m bagay konsa, w ap vin mande m pou manje a, kote m jwenn li? Ou te voye l plimen pou ou? Mwen, lè w t ap dous la, m pa t ap dous tou. E ou pou te konnen lè w t ap dous pou te pwoteje tèt ou, met kapòt. E di se yon responsablite nou genyen pou nou konsyan de moun ki responsab yo. An Ayiti, tout moun di e pa yo menm. Tout moun di e pa yo menm. Chita la, ret kokobe, tout sa moun ba nou pran, bay. On peyi, ou tande moun y ap bat bravo pou prezidan te fè lise. Tankou sa kòb pèsonèl li l te fè l. Ou tande prezidan fè lise, prezidan fè sesi, prezidan fè sela. On peyi yo enstwi moun yo pou yo sòt, epi w wè menm moun k ap repete bagay sa yo ankò wi. Yon moun ki bezwen moute la wi. Ya. Menm si nou kite m pale, bagay la p ap bon pou nou non. M ap ouvè je yo wi. Nan yon sèl kou, jodi an li vin tounen yon tandans. Ou remake kounye a, tout Ayisyen, tout te gentan renmen Jovenel Moïse, sèl mwen ki te rayi l. Antouka, jiskaprezan la, jij yo poko rele m non. Jij yo poko rele m. Plizyè rapò sòti, non Matyas pa ladan l. Anpil rapò sòti, m pa ladan l. Y ap rele moun agoch adwat nan tribinal, m pa ladan l. M tande m touye ladjòl mwen. Depi wè sa, mwen m ta gentan touye anpil moun la, bon valè entèvyou m fè a jounalis. M touye ladjòl mwen. Bon kounye a, si yo te konn ap touye, Se nèg la ap touye prezidan a djòl. On nèg tankou, on nèg tankou Trump, ki lan laj sa, djòl pa t ap gentan touye l deja? Si sa ap di sou moun te konn touye moun, gen atis ki t ap vivan? Oh, yo antre nan yon tematik kounye a, oh, asasine karaktè. Gen de djòb depi kote w pran nan, karaktè w yon kote pou mete l nan poubèl wi. M ap peye w, m grangou, m pa ka manje, kounye a m ap tete lang avè w. Oh, Jojo, sa k pase menm? E pa mwen pa gen kouran. Non, boujwa a wi ki pran kouran an. Boujwa a, men kiyès ki prezidan, ou menm oubyen boujwa a? Non, yon konplo ki fèt, yon konplo. Sa w vin fè la ou menm? Bon, w ap touche. Madanm ou VIP, pitit ou VIP, yon konplo. Ou kite yo mete w tankou yon poupe twèl, ou pa menm ka mete yon minis, ou pa ale. Bagay la bon pou ou, depi w pa ale l bon. Ou wè nèg la avè w. Nèg la avè w. W ap plenyen bay tout moun, nèg sa li ba w kou, li pa renmen w, li pa p envesti nan ou. Epi w la toujou? Mwen m ap tann ou mouri. Mouri pou mouri. Gen de fi k ap plenyen pou yon seri de nèg, touye pou yo touye nou. M chavire cho lewa la. Mwen TikTok la jaja moun la e tout moun anvi pale. Kòman m pa t kanpe jan m te kanpe a la? Jan m te kanpe, kòman m te kanpe? Chita m te chita? Jan w te kanpe. Kòman m pa t kanpe? Chita m te chita? On peyi ap kraze, mwen jèn gason m bezwen viv, m atis, peyi bloke. Tout kote w pral jwe gon patwon, peyi chaje prezidan. Site Solèy gen prezidan l, Bèlè gen prezidan l, tout kote gen prezidan l. Gen moun menm k ap touche kòb taks mwen. Gen youn lajan m nan dèyè l, m al mande l kòman sa ye, lòt la di m m te kanpe anfas li. Nan do l pou m te kanpe? On peyi, e sa k fè pifò timoun ann Ayiti kokobe wi. Ou konprann? Yo fè w respekte yon ekip moun, ou pa oblije. M pa. Respè vle di responsablite. Ou wè nan respè, m ap ba nou yon sekrè. Tout respè vle di responsablite. Depi w pa pran responsablite, ou pèdi respè w. Menm Leroy k ap fè emisyon sa la a, depi l pa pran responsablite l, li pèdi respè l. Tout respè w tande yon moun gen, se paske l pran responsablite l. Otomatikman ou pa okipe timoun nan, ou pa pran responsablite w. Ou pèdi respè w. Otomatikman ou gen misyon, ou gen responsablite pou fè yon bagay ou pa fè l, ou pèdi respè w. Moun pa respekte moun ki pa respekte tèt yo. Lekòl ki moutre nou sa di yo sispann fòme enbesil, nou gen twòp deja. Ya, paske gen de moun m toujou di sa. Fòk yo ta evite menm nan yon kòmantè pou yo pa di yon bagay paske y ap konfime ke se enbesil yo ye. Respè vle di responsablite. Otomatikman ou echwe, ou echwe. Pa gen de jan moun echwe. Yo fòme nou pou nou di, pwofesè vòlè mwayèn nou. Pwofesè vòlè nòt nou. Chak kou, chak kou anfas responsablite w fò w jwenn yon ekskiz. Tankou chak peyi te egziste pa gen boujwa. Ayiti sèlman t gen boujwa. Chak peyi ki egziste pa gen politisyen. Ayiti sèlman t gen politisyen. Chak peyi te egziste pa gen pèp. Pèp pa fè manifestasyon. Pèp pa kraze brize. M ta gade yon manifestasyon t fèt o Brezil. Pèp yo, pèp la e tren l boule wi. Tren. Poutèt yon santim yo met sou yon gaz. Tren. Men sa w konnen k pase. Lidè yo pa vin plenyen e pèp ki enpeche yo, se opozisyon ki enpeche yo fè travay yo. Se yon peyi moun pa vle pran responsablite yo. Tout moun ap chèche yon bouk emisè. E pa mwen menm, se entèl, e pa entèl, se li menm, e pa li menm, se li menm. Men retire kò w la. Retire kò w la. Retire kò w la, retire kò w la. Tout moun ap di e pa yo menm. Kòman e pa nou menm nan? Mwen menm, m chita lakay mwen, m ap fè komedi, epi mwen t pwoblèm peyi a? Ou menm w ap touche yon kòb, kòb ou nan mounda w, privilèj ou nan mounda w, yo peye kay pou ou, yo peye kay pou pitit ou, yo ba w sekirite, yo ba w kabinè, yo ba w gaz, yo ba w kat telefòn. Menm, m sonje yo di m Preval, kòb sigarèt Preval pa mwa. Yo di m, pou sigarèt wi, kòb sigarèt Preval pa mwa, yo di m se te 45 mil goud wi. Kòb pou fimen sigarèt li sèlman wi. 45 mil goud. Konbyen sigarèt Preval ap fimen pa jou? 2 grenn. Pa mwa, 45 mil goud. Non, 65 mil goud. Preval. Sigarèt wi. Kounye a m pa bezwen di w si w al tonbe nan wiski. Sigarèt pou Preval. Epi pèp ap defann yo wi menn. Ou gen responsablite w, ou gen privilèj, yo pran tout pwoblèm ou pou ou, pou w ka rezoud pwoblèm peyi an, epi w ap plenyen menm jan avè m. W ap plen, nèg ap plenyen menm jan avè w wi. Tankou pèp la ap di w se Jovenel ki fè nou wè boujwa pa t bon. Aristide te zanmi yo? Li di, m sonje Aristide te di nan yon diskou, lè nou grangou mouton anwo a, pran tout sa nou jwenn, fè wòch nan dlo konn doulè wòch nan solèy. Eskaprezan, m p ap di Aristide te yon bon prezidan, men eskaprezan l pa gon zanmi boujwa non. Men kounye a nou prete yon, n ap prete diskou m. Lè m ap gad Jovenel k ap pale, w a di e mwen wi. A m bloke, menm diskou avè misye te genyen wi. A nou bloke, ti rès pou pèp. M di, oh, gad on kaka. Mwen menm depi m piti, m ap tann on ti rès. Men kounye a se on prezidan k ap pale m de li. Monchè, pou misye, lanmò misye, m bezwen misye jwenn jistis. M bezwen misye jwenn jistis pou kisa? Paske, e pa misye k ap jwenn jistis non menn. N a konn kèk kriminèl ki nan peyi a menn. N ap konn kèk asasen k nan peyi a. Paske jan misye mouri an, e pa pou afè pèp misye mouri. Misye mouri pou bagay pa l, a nèg pa l, zanmi pa l. Paske mwen ban m di w, wè gon jan m mouri, moun lakay mwen touye m. Gon jan m mouri depi baryè a pa fonse, ouvè l ouvè, e kle k ouvè l, moun lakay mwen touye m. Pou moun deyò touye m, sa w di Fredly? Fò baryè kraze. Konprann? Depi anndan pa bay, deyò pa bay. Wi, non, pou moun deyò touye m, fò baryè kraze, epi m pa ka mouri pou kò m tou. Pou moun deyò, pou m mouri pou kont mwen an. Pou m pa t pou kont mwen nan yon kay, pou moun nan antre chaje moun, sèl mwen k mouri. Baryè pa kraze, pòt pa kraze. Mwen m bezwen misye jwenn jistis anpil menn. M tande mwen touye l. Depi wè sa e mwen t kolonbyen yo. Menm espanyòl mwen pa fin bon. M sot pran yon Uber la. M kole 15 espanyòl ansanm pou m di l bonjou. E a. Moun yo fè moun yo ap manipile yo menn. Moun yo fè moun yo manipile yo. Kòmsi ou di moun yo tèt anba. Wè de moun, wè mwen menm. Pou sa m fè pou peyi sa, m te dwe ap mache pou Ayisyen ap simen woz wi menn. M pral ba w verite la Fredly. Ou konn sèl moun ki te ofri m kòb lè m ap fè politik? Madanm mwen. Madanm mwen di m jou m sispann tenten sa, l ap vire 200 mil dola ameriken sou kanè m. Madanm mwen. Moun ki konnen konnen. Nèg yo manipile opinyon an. Yo manipile opinyon pou fè konnen m t al pran 49 mil dola. 200 mil dola ameriken. Madanm mwen di m depi m kite lari a. Paske lè m pral nan lari a, li di m, sa m pral fè nan tenten sa yo, e kwè m ap viv, m ap fè ti kòb mwen nan piblisite. M di l piblisite p ap ka peye inivèsite pitit mwen an. Paske gen anpil moun ki panse ti djòb w ap fè a sifizan pou met pitit ou nan yon bon lekòl. Bon, si peyi a pa gen bon lekòl. Ou ka fè gwo djòb, gwo kòb, epi peyi a pa gen bon lopital, kòb ou a la epi pitit ou ap mouri pwoblèm sante. Kounye a, anpil moun panse paske w ap fè bon kòb la, depi w pa nan yon bon peyi, kòb la pa bon non. Paske pou kòb la bon, fò kòb la bon nan yon bon peyi. Yon peyi ki pa gen yon bon lopital, ou mèt gen yon bon kòb, ou p ap gen yon bon lekòl. Sa vle di, lè m t ap goumen an, se vre m te gen ti kòb pou m viv. Paske tout epòk moun y ap di m ap pran kòb nan men boujwa, m ap woule yon Prado 2018. Tout epòk moun ap ban m non, y ap di, men pou yo te detwi w, fò yo te pase pa la. Men mwen menm, grenn moun ki ofri m kòb nan politik, m di l, M pa konn si l ap fache kote li an. Li di m, depi m, l ap ban m 200 mil dola m met sou kanè m. Lè pitit mwen gen pou al nan inivèsite, m a peye l. Kounye a anpil moun pral ri, yo pral panse manti, men fò al chèche konn kiyès ki madanm mwen. Epi, fèmen djòl ou. Li di m sa. Arive yon lè, li di m, lè l wè m pa vle pran kòb, li di l ap ban m 2 ajan sekirite pou al nan manifestasyon avè m. Men moun ki te renmen m. Pandan m ap goumen pou ekip moun ki pa t renmen m, ki pa vle wè m, sou 2 mwa, 2 zè tan grangou, yo gentan anvi touye m tou. Yeah. M wè moun sa yo k ap bat bravo lè m pran 5 kout kouto, moun sa yo k ap bat bravo lè yo depòte m Sendomeng. Moun yo ap poste foto kote m mete aba usa lan do m. Tandike lè m al nan entèvyou a blan, premye foto m bay blan e sa. E blan wè m kòm on ewo k al tiye on kochon devan anbasad la. Ayisyen menm wè m kòm on ridikil. Epi yo fè w konnen ou pa t dwe vin la. Ou menm ki renmen Poutine nan, sa w ap chèche la? Ou menm ki fanatik seleksyon Brezil la, lè Etazini ap jwe poukisa w pa al chofe l? Ipokrit. Ipokrit. Nou ipokrit twòp. Nou ipokrit. Bann ipokrit. Kounye a, on sèl kou, n ap chèche tout pretèks pou n detwi yon jenn gason ki fèt kondane. M fèt kondane. M se yon reskape. Lè w fèt nan Site Solèy, ou fèt kondane. Bon kondane. Nou p ap konprann sa vle di fèt kondane an non. Ou fèt nan mitan anpil moun ki grangou, ou fèt kondane. Lè m sot lekòl, m pa ka desann machin kote m rete non pou moun yo pa di e vòlè m ye. M oblije, lè m sot lekòl, pou m pa desann machin nan kote m sòti an, m oblije al desann li pi ba Sat pou pran tout wout la apye. Pou yo pa di w vòlè, paske w sot Site Solèy. Si kamarad de klas ou yo konnen se Site Solèy w ap viv, yo p ap pale avè w, ou pa gen zanmi. E lè w sòti, ou wè kote m te, ou te resevwa m Fredly, nan Site Solèy, nan Douya. Gon modèl kote w sòti, ou fèt kondane. Nou pa gen ekleraj, se moto 7, 8, 9, 10 moto. Wi, pa gen kouran. Se nenpòt 10 chofè moto te klere pou Fredly fè yon entèvyou avè m. Men Fredly la, m fèt kondane. Kounye a moun nan, yon bon maten, ou vin tout moun sa w ye an. Gon ekip moun ki enterese avè w, epi pou yo ka detwi w paske w pran pozisyon. Ann Ayiti, men kòman pou fonksyone. Ou dwe al kanpe kote ki gen fòs la. M sonje m kwaze a Fantom, li di m Matyas, ou pa ka goumen kont Leta. Fantom, nèg m renmen anpil, rapè prefere m. Misye di, Matyas ou pa ka goumen kont Leta. Kounye a m di, Leta kisa? Jodi a n poze tèt nou kesyon. Ant nèg, ant Ayisyen ki bloke fwontyè a, pou Dominiken pa ki antre a, Ayisyen ki kontinye kanal pandan Dominiken pa vle a, avèk Ariel, kiyès ki Leta? E sa m t ap fè wi. E menm sa moun kanal yo t ap fè a wi. Kounye a la, kon yon bagay pase mal, yo pral akize tout moun ki t ap goumen pou kanal la epi yo pral di, kon Ariel mouri la, y ap di e vòlè t ap fè kanal paske men kòman nou ye. Lè l ap mache, l mache, lè m fèk kòmanse pale nan manifestasyon, li pa t deranje nou. Lè sa m pa t gen kòb lan men m. Men kon m kòmanse pran pozisyon, kon a pita, ou gentan, m tounen yon ènmi. M tounen yon ènmi. Tandike, mwen menm pou kont pa m, yo voye m Sendomeng. Tout nèg ki orijinal kanpe ann Ayiti, k ap fè kòb nan politik, ki depite, ki majistra, yo tout te chita nan pòs yo. Pa gen yon makèt nou te fèmen lè m ale a. Pa gen yon otèl ki te fèmen lè m ale a. M met vi m an je. Men m gade m wè moun k ap fè m fè depresyon. Lè m moute sou Facebook la, y ap joure w. Y ap di w te dwe mouri, prezidan te dwe tiye w, etsetera. Mwen menm sèl ka m ka di prezidan, m ka di l mèsi paske si l pa t voye m Sendomeng. Si pandan l te voye m Sendomeng nan l ta ale tou lè konsa l vivan. Paske vrèman si m te rete m t ap mouri. Lè misye li menm, lè li lage manda a pou yo pran m nan paske Ban m di w, lè misye voye manda a mwen, se paske pye patwòn li an te vire. 12 janvye, lè n rive sou sit lan, pandan anbasadris la ap kouri, pye l vire, yo te vekse. Yo vekse paske yo te wè e nou 12 ki vin sou sit lan, men yo panse pèp la t ap vin nan do nou, men nou te 12 sèlman wi. Epi w wè menm pèp sa ap di yo te jete flè prezidan. Ou santi bagay la yon gwo bagay pou yo. Jete flè prezidan. Epi tou kijan m te fè konn gen flè prezidan tou. Li gon flè t make prezidan. M vin sou yon sit yon flè nan men m depoze flè pa m nan. M pa manyen flè non menn, pou m sensè. Men m pa t ap janm di l tout tan paske m ta pral koz yo met vi yon pakèt lòt jenn gason an je. Men m te gon flè nan men m depoze l. Ou wè moun nan ap pran pretèks. M te renmen l byen pwòp e poutèt li jete flè prezidan. Mwen prezidan jete kòb lopital pitit ou. Yon vrè vrè prezidan, gon lòt vagabon menm kap mache jodi a nan tout sit men sa prezidan fè. Kòb mwen fè bagay la, kòb li fè bagay la, li di men sa prezidan fè. Epi tou kisa lap moutre, yon pakèt bilding ki san nanm. Ou wè la, pa gen anyen la e nou. La se yon anvlòp. Ou ka fè yon gwo lokal pou yon lopital, depi l pa gen bon medsen ou pa gen lopital. Ou ka fè yon gwo lokal pou yon lekòl, Depi w pa peye ansenyan yo k ap fè manifestasyon chak ane sou tout prezidan, pwofesè lekòl pa janm ka touche, pa gen lekòl. Elèv, elèv la anndan. Se pa etablisman an, se pa batiman an. Ya, elèv la anndan, anndan sal de klas la, anndan bèl lekòl ou konstwi a men l pa gen pwofesè. Anndan bèl imèb ou fè a, e ou di lopital la pa gen doktè. Jodi a peyi a konn sa. Nou konnen lojistik la enpòtan, men resous yo pa la. Kòman w vle yon medsen lopital jeneral ap touche kòb 200 dola ameriken lè w evalye l? Kote w pral jwenn? Bon, e pwogram Biden nan tout pa la? Pa gen jinekològ. Prèske, prèske chak sèvis sa yo gon 5, 6, 7 medsen ki gentan ale deja nan pati sa yo. E gen k ap tann konfimasyon yo. Wi. Gon lè k ap rive yon moun w ap gen kòb nan men w, epi ap gen lopital yo la, epi san medsen. Kareman. Jodi a se yon gwo mouvman k pou fèt. Premye bagay ki pou fèt, Fredly, fò moun yo konsyan pou yo sispann defann vagabon. Sispann defann vagabon. N ap detwi de jèn k ap vini pou n pwoteje de vagabon ke n peye. M pral di nou, nou wè, lè m rive mwen menm nan reyinyon avèk blan an, blan gade m wi menn. Yo di m ki kochon w te tiye devan anbasad la? M di yon kochon blan. Yo di poukisa yon kochon blan? Mwen di pou m raple nou ke se yon pèp ki pa pè anyen depi l bezwen pran endepandans li. Yo ri. E yo wè m kòm yon valè. Mwen pèp pa m nan, li fache paske m tiye yon kochon devan anbasad la. Pèp pa m nan. Yo menm yo ri. Anplis, lè yo gade yo wè m pa gen dosye dwòg, m pa gen dosye vòl, m pa asosye a moun y ap di m te pran kòb lan men yo a. Paske moun yo di m pran kòb lan men yo a, yo gen dosye. M pa konn ki dosye men yo genyen. Men m pa genyen. Blan di m, ou clean, èske w ap antre isi? E pa m la. Kounye a di m sa m ap chèche la, e ou menm? Bon mwen, e pa mwen t al mande anyen pou m vin la, lè m t ap mande yo pa t ban mwen. Wi lè m t al mande papye pou m vin la, epòk m ap mennen kòm atis, m sou petisyon yo pa mennen m la. Men m fè 7 manifestasyon tiye kochon yo vin avè m. Non men e vre, gen lè yo t ap chèche, yo te bezwen konn si m brav. Yo bezwen konn si m brav. Olye pèp la, olye pou pèp la fyè, ou konn sa pou yo te wè? Pou yo te wè kèt, wè si blan antre a misye. Yo te dwe ap priye pou mwen, swa pou anyen pa rive m, oubyen yo te dwe di blan wè yon bagay nan misye ke n pa wè. Pandan ke nèg ki t ap fè djòb pou blan yo sou rapò, men mwen menm yo antre m, yo ban m ti kat sante m, yo ban m ti kat manje m, yo ban m sosyal mwen, e y ap ban m ti rezidans mwen. Kounye a, ou konnen, dèfwa m konn anvi joure yo, men lè m gad pèp mwen an pa vle wè m pou, paske, wè, oh non, non, bagay rès la, sa pa, mwen m gen pitit mwen, m pa ka bay tout nèt. Kon ti Jovenel kite ti rès la. Oh, lè w gade, Fredly, li serye, sa m di w la. Ou envèsti tout sa, ou pran, m sonje m pral devan anbasad la, gon chèf polis ki rele m nan telefòn. Li di m ou pral eseye sove peyi a pandan w pral detwi tèt ou. Kisa m pral fè? Premye mouvman se te pran yon dra nan nwit, pran dra zòrye epi pou nou kouche devan anbasad la. Kounye a yo vle di e kòb boujwa ban mwen m fè sa. Bon boujwa pa prale, bon boujwa e blan li ye. Paske ban m di w sa k pase. Pèp la pa rann yo kont ke boujwa se nan enterè blan y ap travay, se komèsan yo ye, achte machin vin vann, achte diri vin vann. Lè blan di w boujwa, l fè yon diferans ant blan a boujwa. A yon diferans. Boujwa Ayiti, se nan pwofi blan l ap mache. Kote diri tchako a soti? Diri bon gou a? Kote yo soti? Aletranje. Ayisyen an vle fè w fè yon diferans. Jovenel se sòlda anbasad la, yo di w boujwa a gen pwoblèm avè l. Bon, blan dakò, boujwa pa dakò. Kounye a, ka gen de grenn ki gen ti rezon pa yo, men depi blan avè w, boujwa avè w. Te gen boujwa pa l. Retire tèl bagay nan pen tèl boujwa pou bay tèl boujwa pa l. Wi, sa se di l boujwa a boujwa. Men pa egzanp, m ap di w, Aristide pa egzanp, Aristide te gen yon diskou anti-blan, men anti-boujwa tou. Paske otomatikman l anti-blan, li otomatikman anti-boujwa. Anti-boujwa, rapid. Men w konnen pèp la pa janm reyalize sa. Depi l anti-blan, l anti-boujwa. Paske tout sa boujwa ap vann nou e kay blan l pran. E se sitou pwodui ki pa bon pou sante nou. Paske kòm nou pa gen peyi, blan pwofite de feblès nou an. E sa m ka di l nenpòt kote, ke yo ban m rezidans ou pa, ke yo depòte m demen. Blan itilize feblès nou an, epi kounye a manipile nou, kounye a nou tounen yon mache. Nou se yon peyi, tout sa k ap vann lakay nou, e la yo sòti. Menm fatra yo met nan bwat, mete nan kanntenè voye Ayiti. Paske lè m leve nan maten, m konn leve m jwenn yon matla devan lakay la wi. Depi yon Ayisyen pase, l Ayiti dwat wi. E matla pa bezwen viza ni rezidans non. Tout vye fatra yo ekspoze nan Miami, moun k ap chanje mèb lakay yo, tout pral Ayiti. Ayiti tounen yon poubèl nan Etazini. Tout fatra yo. Pa pase enspeksyon ditou. Ya, kounye a moun nan di w Matyas pa ka pale. Bon, m se Jovenel ki pa t ka pale a blan. Mwen m ka pale a blan. Kounye a, yon moun ap di w Jovenel te ewo, l te ewo. Venezuela ba nou yon lo kòb pou Petro Caribe, ou vote kont li. Ewo lan kisa? Tout sa, tout sa kòb Petro Caribe a t ap fè a, e gras a Venezuela. Ou te tout ewo sa a, epi w te pran pozisyon sa a. Bon, mwen menm ki ti nèg, e touye yo t ap touye m wi. Bon, m pa gen yon goud nan men m m te frekan konsa. E si pèp te peye m? Bon, pèp pa t ban m yon goud. Tande. M fè 7 manifestasyon devan anbasad pou frekan m. Bon, e si yo te peye m? Bon, e si m te yon senatè oubyen m te yon depite? E touye yo t ap vin touye m, m t ap fè yo touye m klè. E manifestasyon, se de manifestasyon senbolik. Ou pa t fè manifestasyon pou manifestasyon. Senbolik. Ou te fè de bagay senbolik. M sonje lè kochon pral touye a, yo rele pou chèf polis la, yo di pa kite misye tiye kochon devan. Ou konnen moun sa yo pa renmen sakrifis. Lè w wè tout moun ki vodouyizan isi, yo konnen yo pa menm yon poul yo pa ka touye nan seremoni. Y a vin arete yo. M pa bezwen tou touye yon kochon devan anbasad la, se kòmsi w touye yon kochon Etazini. Ou sakrifye yon kochon devan. Mwen m pa t gen yon goud nan men m. Se Ayisyen t ap peye m. Si m t ap pwoteje m. Lè m ba w randevou devan anbasad la, e nou 12 wi. Yo pa ale non. Tout mawon. Oh, menm nèg ki te di w wi lè w ap chèche ap dòmi. Nèg la di w wi lè w ap chèche l ap dòmi. Epi kounye a, paske, paske ban m di w, kisa k te estrateji politik la? Depatman Deta ameriken oubyen lè w pran Lalime avèk Sison, se yo ki te gen presyon sou Jovenel. Ni Core Group, ni madanm, ni moun sa yo. San konte moun ki te bay Jovenel pouvwa yo. Depi w fè presyon sou yo, ou fè presyon sou Jovenel. Endirèkteman. Endirèkteman. On peyi p ap mache, Core Group lan peyi, peyi a grangou. On peyi gen Core Group wi. Core Group la mesye, se 3 gwo peyi nan mond lan ki nan tèt li. Lafrans, Kanada e Etazini. Jan Ayiti ye la, gen Core Group Ayiti. Gwo kòb ap dekese pou pwoblèm Ayiti jan Ayiti ye la Core Group. Core Group la m rele l Core Gang mwen menm. Bon kounye a kote kote mwen menm ki la wap di m ou te di aba m chanje diskou? M chanje diskou? Antouka yon lè na konprann wi. Men map kite sa yo la pou pou ma yon ti jan kòman misye te rele ankò yo te sakrifye yon jèn gason lè lè okipasyon 45 lan. E kòman misye te rele ankò? Manno Chalmay? Se pa Manno Chalmay non. Chalmay Peralt. Mwen fè pati de moun sa yo, ou konprann? Antouka moun yo, se pa tout moun ki gen kouraj pou di laverite. Laverite an Ayiti, se le tan sèlman k ap ba w rezon. Konprann moun yo ap di w, e tankou mwen ki t al fè blan favè pou mwen. Non. M se yon sitwayen ki benefisye de yon bagay l'ONU bay. Paske tout lè m nan entèvyou a, m panse Ostrali ap voye m wi. Wi. Paske m konnen ni Kanada ni Lafrans p ap pran m. Ni Etazini, ni Kanada, ni Lafrans p ap pran m. M panse lè m fin fè tout entèvyou, m panse tout, tout sa yo mande m, mwen di e blan an ki koz tout pwoblèm nou yo. Nan tout entèvyou yo. M pa panse e la m ap vini. Paske yo di m, yo di m kisa selon mwen menm ki koz pwoblèm Ayiti a. M di konplisite entènasyonal la. Ki mache mare sosis yo a tout vòlè Ayiti yo. Paske depi yo konnen gon moun ki gen tou nan manch, se avè l yo sèvi. Yo sèvi, yes. Yo pa vle moun ki entèg. Yo pa vle moun ki entèg. Depi w entèg w ap frekan. Depi w pa gen dosye w ap frekan. Madanm ou pa viv Etazini, w ap frekan. Pitit ou pa nan inivèsite an Frans, w ap frekan. Men depi yo jwenn filtri pou yo jwenn, yo jwenn kòd grangou, y ap manipile w, sitou si w gen dosye dwòg. Epi yo tou di w entèdiksyon depa. Yo ka mete w nan lari. Ou konprann? W ap byen pale la. Yeah. Kounye a lè m rive, lè m gade m panse y ap voye m Ostrali, m wè e la yo voye m. Yo di w e la pou w ale. Bon wi, m twouve se yon gwo fair play tou. M pa konn rezon, men m panse se yon fair play. Paske w konnen lè w ap jwe fas yon ekip, ekip la gen respè pou ou. Wi m konnen, m konnen sa, m konnen lè manman ap gade la, l ap di l ap bat bounda l toujou. Y ap voye m an Afrik. Depi yon kote gen dlo, gen manje, m ap manje. Y ap voye m an Afrik. Ou konprann? Depi yon kote gen dlo, gen manje, y ap voye m an Afrik. Hein? Avanse, Mathias, avanse, avanse. Byen jere la. Y ap voye m an Afrik, m pral an Afrik. Depi gen kote gen dlo, gen sèl, m ap viv. Gen farin. Sof ke jou m mouri, y ap konn kiyès ki touye m tou. Ya, e sa wi ki gen laverite. Paske jodi an fò lemond konnen gen anpil ti peyi ki tounen mache nèg yo. Bon, kòman pou vle si Ayiti mache Etazini nan diri pou mouvman kanal la ta fè Ameriken byen? Pou kanal k ap fèt la fè Ameriken byen, kòman? E diri l la, kiyès k ap achte l? Mwen menm? Ou menm? Bon la deja. Oh. Ebyen tout mouvman k ap fèt, wè fwontyè a t bloke a, blan an p ap viv. Fwontyè sa t bloke a. Ou genlè panse se Dominiken sèlman ki gen pwoblèm pou fwontyè t bloke. Pifò yon biznis ki Sendomeng yo, e pou miltinasyonal la li ye. Dominiken pi pòv ke Ayisyen. Se sa k fè prezidan alèz pou l ap bloke, fèmen. Se yon peyi, se yon peyi moun yo pa vle bay verite sou yon seri de bagay. Kòmsi wè, depi w ap bay verite ou vin dwòl. Epi wè pil esklav yo ap joure w. Se menm jan a lontan. Lè esklav ki nan lari yo ap goumen pou yo chanje sa. Esklav a talan, esklav ki anndan. Esklav ki gen entènèt pou yo gad moun k ap fè zen yo. Yo menm y ap joure w, bagay la bon pou yo konsa. Ou konprann? Paske te gen diferan tip esklav. Yeah man. Bagay yo anpil men ou toujou di sa gen de bagay ou fè se e bay ou bay ou se ou pa vin pou w rete. Kèlkeswa laj ou mouri w ap mouri kanmenm. Gen de verite fò w di l. Konprann? Gen de verite fò w di l. Pa egzanp, tout nèg ou tande yo dit boujwa yo, kote kòb yo ye? La! Kòb yo la. La. Kay, tout bagay. Y ap soufri la, paske kote kòb yo ye a, yo bloke kòb yo a. Kòb yo la. Kòb yo la, frè m. Antouka, mizè nou pou kò nou. Nou se yon pèp ki anfas pwòp tèt nou, n ap goumen a lonbraj nou, moun ki renmen nou, nou rayi yo. Moun ki rayi nou, nou renmen yo. Ya, m ap salye kèk moun k ap fè bèl batay sou entènèt la. Antouka. Antouka. Bagay yo t anpil jodi an. Goumen a lonbraj. Ok. Ay. N ap ale. Mèt ale toujou kilè? Ay! Epi di yo babay, di yo babay nou. Bon, e, mezanmi, met mikwo, ok. Bon, fò m di nou m ale wi la, m ale, se te yon plezi pou m te avè nou. M ale. M ale epi n a wè. N a wè. Men sa a di w pou al tiye kochon Washington. Gen moun ki fè enbesilite a tounen yon metye wi. Gen yon seri de moun mesye, menm lakay yo pa t dwe pale non, y ap pale. Se tout bagay yo pran kòm plezantri. Wi men, gen moun ki fè enbesilite tounen metye. Kounye a sou kote enbesil k ap pale. Ou di tout bagay sa a, nèg la gad sa l chache pou l di. One love, m renmen nou. Rèd. Tèt anba. A tout moun. Byen depoze, e pa ti kont tèt non m gen la. Ah monchè. Gen lè moun yo t anpil anlè a. Oh, ou t anpil. E talè m pa t ba w rezilta rezilta la. Blokè yo gen bagay. Bon, m pa konn pou sa. Desann pou desann li, desann pou desann li pou reposte l. Non, m p ap kite l non. M ap rekòde tout bagay la. 900 wawa. 900, anben, ou k ap byen fete. Kounye a, gad sa Matyas fè. Matyas, Matyas, Matyas fè bon kou. Prèske 1000 moun sou TikTok ki toujou live wi. Jiska prezan la. Wawa la. Ke Matyas vin fè emisyon l la menn. Oh, men serye si Matyas la gon emisyon bagay la. Moun ki santi Matyas tap byen pale yo humm. Si son bagay ou ka fè la. M gon emisyon chak samdi. Ou gon chak samdi? M gon show chak samdi nan tele pam nan. Ah ok. M gon show wi. La m bay konsèy. M ap fè ti bout bagay tele lage. Banm yon ti mizik pou mwen. Koko kas la. Ou gen ou gen speaker la? Non, se sa kap cho. Mezanmi mwen wè. Yo, mwen gran nèg mwen, mwen gen kòb mwen. Genlè m pral achte yon telefòn pou m moute sou TikTok. Timoun, lòt semèn nan m ap mete emisyon m nan live sou TikTok mwen tande. M wè nou renmen sa, m pral ban nou bagay. N ap plen tout kote nèt, Facebook, tout bagay nèt. N ap plen mouda moun. N ap plen mouda moun paske nou gen pi bèl radyo. Nou gen pi bèl radyo. Sa e pa manti. Gade. Sa talè, talè, m ba, gade poko, poko, poko a, poko. Non, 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 poze, non. Se yo menm ki fè l. Sa y ap rele sa, non, y ap rele grajè. Sa m di w lan, pito, pito se mwen t fè l. Ban m wè. Kijan w vire la? Vire kamera m wè. Timoun. Ann kòmanse sou bò sa. Talè, m gen, m gen 600 moun, m gen 600 moun la. Abòne, abòne, follow m, n ap jwenn plis bagay, n ap jwenn plis atis tou. Ret branche, pa vre Wawa? Vire kamera, vire kamera. M vire kamera. Kijan m vire kamera ankò? Ok. Ok, kamera. Ok. Pou moun chaje ekran la. Ban m pran l konsa pito. Ban m pran l konsa pito. Ban m pran l konsa. Pi bèl. E lè studio a gaye wap fè sa? Li gaye pa paske ou te an vwayaj. Ou te Jamayik. Sa m di w lan? Anyen pa ranje. Wap montre pèp la bagay. Ah monchè, map montre pèp la bagay. Pi bèl studio ki gen nan Amerika. Nou mèt, nou, gade, nou mèt pran l, fè sa l vle avè l. E mwen di l. Gade ekran, gade ekran, gade ekran, gade ekran. Pierre Charles gen pil moun yo la. Tann, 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 ban m veye, ban m veye. 5. Pierre Charles gen pil moun yo la. Di moun yo follow m Fredly. Gen, al swiv misye, al swiv Chachou, misye gen de se de 2 3 bèl videyo, 2 3 bèl kontni k ap disponib sou YouTube misye, k ap disponib sou TikTok. Konprann? Men defi w Guy Wewe. Non, pa yon defi, se yon sèl la. On sèl la, nou just, nou just ble. Lè yo ka, konprann? Nou just ble. Konprann? Nou ble nèf. Fedou malad. Malad? Bon gason wap siveye bouch mwen. Kite madanm ou kontwole bouch mwen menn. Nèg gason lap siveye bouch ou. Gason ap siveye dyòl gason. Talè wal dim gen bèl dyòl. Anvi pran lang ou. Epa de twa bèl. Oh, banm. Yeah, so nou nan yon bèl studio la, nou nan yon bèl kay. Ok, nou menm nou pral fè ti bagay pa nou la. Nou gen ti setup pa nou la, nou gentan pare la avèk Mathias. Ou konprann? Donk, jodi a la, misye t ap mennen yon gwo konba. Misye toujou ap mennen konba, men nan fason pa li. Ok? Si m sou moun toujou. Sa m ta reponn moun sa la? Yon moun ki di m sou moun toujou. Sa m ta reponn li la, Mathias? Ou pa reponn, ou pa ka reponn sa non menn. Ou pa ka reponn sa non menn. Y ap fè w depresyon, ou pa reponn moun fou non menn. Moun nan di si m sou moun toujou. E Guy Wewe gon bagay li renmen di, depi w gen tan, konn w ap pèdi tan. So, m p ap pèdi tan, moun pa wè m. Emio, bon bagay menn. Yeah, depi w gen tan, konn w ap pèdi tan. Ok. Non, m pa malad. Vizaj lan ki yon ti jan fatige, tèt mwen pa penyen, manke somèy. Ok. E John Kelly, bon bagay menn. Men apre sa, nou ok wi. Nou nèf. Konprann? Happiness. Sa gen la. Fednel la wi, Fednel a mari li. La mari li, la fanmi li, m panse sèl sèl la k rete la. E men apre sa, Fednel avèk frè li, ti frè l la antre. La avèk Ritz, la avèk Niska. Donk, tout fanmi an la o gran konplè. Ala imaj bèl. Wi, sa fè lontan wi, sa fè lontan. So, yeah, nou pral gen ti pale pa nou avèk Mathias. Ok, donk nou nan studio a la, nou nan Aton Alèz, Aton Alèz Radio. So nou wè jan kay la byen bèl. Epi Aton Alèz disponib tou si yon moun ou genyen, ou ta bezwen, si yon moun ou ta bezwen, kote bagay sa ye la, bay e. Pou pran moun? Sa. Non. Fè kisa? Se bay kado wi gen. Non, pa bay kado menm. Oh oh. Sa ye la? Sa mesye mete la? Yo. Chanje imaj. Ban m ale non. M pa renmen filtè sa. M pa renmen filtè sa. Oh. Filtè sa fè figi m parèt gwo. Ban m wè. Fè figi m. Gen youn talè ak sot pouse m on plim je la wi. Gon filtè talè ak pouse m on plim je. You. Gad ti kalo k ap anime. Gad Pierre Jean k ap anime. Ban m wè. Ban m wè. Ti Richard men non menm. Moun frape mesye konn Si kote timoun yo, kote timoun yo, gade, gade, gade. Timoun. Timoun ap byen anime. Eh, talè. Filtè Fredly mete a pa bon non. Oh. Ok. Anba madanm nan sou tablo. Pase devan. Kout lè peyi lòk, m potko nan mouvman. Wa. asasinen. 45 moun yo pran fè a sifizan. Sa pa bon. Ou dwe al kanpe kote ki gen. Bon, sa Fredly fè nan bagay la la mezanmi? Lè m moute sou bagay mwen an menn, gon bagay ki, lè m moute sou TikTok mwen, gon bagay ki tou. Lè m moute sou TikTok la, m te gon bagay ki moute an. Ok. M voye l non papa. Se yon moun ki pral jere kafe. Pa ti imaj non. Kès. M pa konnen kiyès l ap ye. Non, e pa mwen. Li pa plis sou mwen menm. Anndan bèl lekòl ou konstwi a ka pa gen pwofesè. Anndan bèl imèb ou fè e ou di lopital la pa gen 7h28. 7h28. Jodi a peyi a konsa. Ap gen gwo bagay, ap gen gwo bagay. Yeah. Kòman w vle yon medsen lopital jeneral ap touche kòb Epi w al lage li paske m kwè l sanble gen gang nan machin nan, li te ka just fè bri, li menm m kwè l gen gang, l gen tenis travay li, li fè bagay li fè nan machin nan. Ou vle mennen yo ba li epi fè Uber pou li? Pa mennen yo ba li, si mennen yo ba li, l ka tou lage l. Tou lage l. Ou konprann? Sa vle di ou ta jere sa pou mwen. Wi. Men Richard ou k ap set up avè m wi. Nou kouche anba lasat la. Menm fatra yo mete bèl pat ban mwen. Lè fè 7 manifestasyon devan anbasad. Ban mwen. Pran. Yo gentan pran. Bon, k ap pran tou wi. Yo gentan pran. Mwen fè l ankò wi. Y ap pran kote m ap anime a rapid. Sa yo pran lontan. Yo gentan pran l wi. Yo gentan pran l? Pa konnen. Y ap gentan pran l e konsa ye. Kote yo te kouche. Ay. Ou gen enpresyon pou granmesi w fè? Wi, wi. Ou vin pa wè enterè ankò nan goumen paske w ap goumen se pa pou ou, w ap goumen pou nou. Lewa, ban m di w kòman m t ap viv bòdè. M gen yon fanm ki miltimiliyonè. Ki ban m tout sa m te bezwen. Se yon fanm yo konn rele m pou m jwe yon pwogram, li mande konbyen kòb yo ofri w. M di 2000 dola, li di m ap ba w 4 pou w ret avè m. Ok. Sa pa yon kaka. Wè fanm sa, li te di m sa, li te di m pèp sa. Li te di m pèp sa. A pale avè m. Kaka m di w. Li te di m pèp sa. Kenbe kle a. Pa batay pou li. Ah, si, li gen rezon. Se pèp fucked up li ye. Li gen rezon. E lè l siyen avè m, Miss Creole, madanm. Yeah. Yes. Miss Creole Cosmetic. Ah bon. Li di m pèp sa pa batay. Y ap atake tou aprè. Wè moun nan pa regle anyen epi e li plis kaka sou rezo sosyo. Wi, yeah. Bon, menm ou konn wè m ap pran frap, ou wè m pa kè de yo menm. Gèt manman yo tou. Yeah. Epi menm geri tèt mwen yon bon maten. M leve m geri tèt mwen, m di a. Lontan gen de kòmantè bòdè. M konn jwenn, jounen an boule an menm wi. Ki kòmantè w wè tout moun ki fristre, gon nèg ki pran tan pou l ekri yon kòmantè. Yo pa kite fout avè l. Epi w gade tout atansyon kòmantè a genyen, w a di yon bagay serye. Yon bagay serye. Bay frè m. Men avèk le tan jodi a, sa yo pa. Non. Ki lòt nèg kap degaje yo? Bon, m ap eseye estriktire yon team a nèg yo la, paske pise gaye pa fè kim. Nèg yo vini la, nèg yo plizoumwen tande m. N ap gade pou n wè si n ka fè de bagay ansanm. Ya, n ap gade pou n wè si n ka fè de bagay ansanm la. Pou nou. fè yon kominote, paske pi gwo feblès m rive la, m jwenn m gon pwoblèm kominote. Amen. Sa vin fè. E kominote isit la fucked up. Yeah. Yeah. Isi wè, fucked up, la, fucked up. Wè tout piblisite 3, 3, 500 dola. Bizè. Pandan Ayiti gen gwo kòb nan piblisite. Gwo kòb nan piblisite. Ok. Isit nèg la pa pral diw ok 500 dola. Bon. Pral diw pran baton. Mwen jwenn yon 2 3 ki goumen avè yo men yo pa pase. Chachou. Poze anpil respè wi. Yeah, anpil respè, man G. Mwen gen, mwen ka lage yon pakèt moun serye la wi. Yeah, man. Salut Leroy, mwen menm lè l pa byen avè m. Leroy la, Leroy anfòm wi. Tèt chaje. Jodi a m off la, m poze lakay mwen. Nou te gen Mathias la. Bon, Mathias toujou la wi. Wi sa mwen Mathias sa, mwen misye t ap fè entèvyou. Yo t ap joure misye. Mwen nèg yo t ap joure misye. Nèg yo fucked up brava. Nèg yo ap joure nèg la man. Li pete. Papi. Quoi? Li pete. Yes. Tiens. Tiens. Tiens, Dépose ça. Oui. Quoi? Dépose ça. Lè m desann Miami, lè m desann Etazini, fò n wè, papa. Bon, ki bò Etazini an, zanmi? Kanada m ye, brother. Se Kanada m ye. A madanm mwen, pitit mwen. Se Kanada m ye. Mwen gen 137 moun. Tout 137 moun nan, follow m. Follow m. M ap gen, m ap gen, m ap gen. Pa neglije, pa neglije follow Chachou. Yeah. An nou tapote, tapote, pataje. Yeah. Nou live tout kote. Ouais.